Bonjou e bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ke Bondye beni nou chak ki ap gade videyo sa, ke gras Senyè a kouvri nou. Kèlkelanswa kote ou ye, kèlkelanswa sa w ap fè, ke gras Senyè a kouvri w. Jodi a nou pral pale w de yon sijè ki di plan ènmi an fè pou detwi lavi w la, Letènèl konnen. Ou menm ki ap gade videyo sa, m ap mande w, tanpri kite yon grenn abòne pou nou, kite yon grenn kòmantè pou nou, kite yon grenn like pou nou, se konsa w ap ede nou avanse avèk travay nou ap fè a. Epi pou ka ban nou plis fòs pou nou kapab kontinye travay pou ou. Nou pral pale de sijè sa ki di, plan ènmi ap fè sou do la, Letènèl konnen l. E n ap li yon pasaj pou ou nan liv Estè, chapitre 7, vèsè premye. N ap li de grenn vèsè pou ou. Kote ki di, yo pann Aman. Wa a te al nan fèt larenn Estè a ankò ansanm ak Aman pandan yo t ap bwè diven, wa a mande Estè tankou premyè jou a, Di m sa ou vle, m ap ba ou l. Ou te mèt mande m mwatye nan peyi a, m ap ba ou l. Estè reponn li, Si wa a kontan avè m, si se plezi li pou li ban mwen sa m vle a, tanpri, sove lavi m ansanm ak lavi pèp mwen an. Se sa ase mwen mande w. E nou jwenn nan istwa sa a yon rèn ki te rele Estè, men rèn Estè se te nasyon jwif yo l te ye. E nou jwenn wa Asyeris te genyen youn nan nèg konfyans li yo, nan nèg ki t ap travay ansanm avèk li yo, ki se te Aman. Men Aman se te youn ke wa a te fè anpil konfyans, se te youn ki te gen yon gran plas lakay wa a. Men nou jwenn nan pawòl la kote Estè te genyen Madoche ki te tonton l. Men Madoche pa t janm vle obeyi devan Aman, paske Aman te mande depi l ap sòti nan palè kay wa a, tout moun ki deyò a yo fèt pou yo koube tèt yo devan l. Men Madoche te tout tan rete rete l chita, l te di konsa li gen pou l koube tèt li devan Bondye, li pa gen pou l koube l devan yon lòm. Sa te vin fè Aman te vrèman santi li vekse pou sa li te wè nan li menm. Chak fwa l ap pase, l wè Madoche chita bò wout la, se te yon pwoblèm pou li. Li te wè nan li menm solisyon l se te egzekite Madoche pou l pa wè l anfas li ankò. Konsa, li te vin fè plan l pou l te detwi Madoche. Men an nou di nan kan sa a, se pa sèlman Madoche l t ap detwi, sinon tout fanmi jwif la. E rèn Estè se te yon jwif li te ye. Lè Madoche te vin pran nouvèl la, l te oblije voye nouvèl sa a bay rèn Estè pou wè kòman l te ka ede l. Men sa se te yon bagay ki te enpe difisil paske kontra a te gentan siyen, lòd la te gentan bay nan tout kote, Aman te gentan fè wa Asyeris siyen kontra sa a bay tout kote ki sou zòd li. Men, an nou wè avèk konesans rèn Estè kòman l te vin rive sove lavi fanmi l. Li te jete l nan lapriyè, l te bliye ke si l s on rèn, li te jete l nan lapriyè yon fason ke pou l te kapab sove fanmi l. Men an nou di Bondye te tande lapriyè ki t ap fèt la, epi nan jou Aman ta pral antre pou l te vin mande wa a pou te ba l lòd pou l t al detwi lavi Madoche a, se konsa pandan sware sa a, kote m ap di w, plan ènmi an fè pou detwi lavi w la ke Letènèl konnen l. Pandan sware sa a, kote Labib fè nou konnen Letènèl t al touche wa Asyeris nan palè a, l pa t kite l dòmi menm. Li te vin gen yon touman, dòmi pa t bon nan je l, li pa t wè kisa pou l te fè, l te fè tout nwit la ap moute desann, ap vire ap tounen, atake l te vin al chèche nan tout achiv yo. Kote l te vin rankontre ke yon byen Madoche te fè pou li nan yon konplo, yo te pare pou te detwi lavil. Nan la li te vin wè ki kado ke l te kapab fè Madoche pou lavil li te sove. Men tout kou ki moun li pral mande konsèy la se Aman, pou l konn kisa l pral fè. Epi nan moman Aman pral antre l frape pòt lan pou l antre pou l vin mande sa l gen bezwen an, epi se la wa poze l premyè kesyon an. Wa gentan poze l kesyon anvan, Kòman w wè ou kapab remèsye yon moun ki fè yon byen pou ou? Epi, Aman vin imajine l, li di, Waw! Pa gen yon moun ki kapab fè byen pou wa a ke mwen menm. Si wa poze kesyon sa a, e de mwen l ap pale. Epi se la l te di wa a, Kisa w gen pou fè? Se mete gwo rad ou a sou moun sa a, se mete bag ou nan, bag ou, youn nan bag ou yo nan dwèt li, Epi, mete l, fè mete l sou yon cheval, mache nan tout plas piblik la ansanm avèk li, di, Men kòman ou dwe remèsye yon moun ki fè yon byen pou ou. Epi se la menm, wa a te reponn, li di Aman, Ebyen, voye chèche Madoche, fè tout sa w di la yo pou li. E, Aman pa ka pa fè l, paske se li menm ki te di men sa w dwe fè. E kote li menm, se mande l te vin mande opòtinite pou l al touye Madoche. Kounye la, an nou vin wè, plan Aman te fè a, Letènèl te konnen l, epi Letènèl kreye yon mwayen, li defèt plan an, epi li menm li trase yon lòt plan nouvo pou Madoche. Kote istwa a vin pi bèl, moun wè moun Aman ta pral detwi lavi a, se li menm li vin oblije ap netwaye l pou l benyen l, pou l mete rad sou li, pou l fè tout sa l te di ki te dwe fèt la, epi pou l al mache avè l sou plas piblik yo. E istwa sa a vin vrèman bèl. Plan Aman te gen pou Madoche a, se li menm ki tonbe ladan l. Poto li te plante lakay li pou l te pann pou l te pann Madoche a, se li menm ki vin rive pann nan poto sa. Se sa k fè m kapab di w maten an, rete trankil avèk ènmi ou konnen ki ap fè konplo pou detwi lavi w la, ènmi ki vle ki pa vle wè w anfas li ankò a. Met fè kè w kontan. Mete konfyans ou nan Bondye, Bondye ap travay pou ou. Bondye ap devye plan ènmi an epi pou l konstwi pa w la. L ap detwi plan ènmi an pou l konstwi pa w la. Pa fè kè w sote, ni pa tire revany, ni pa fache, pa fè anyen. Tann Bondye l ap travay pou ou. Plan ènmi an fè pou l detwi lavi w la, Letènèl konnen l e l ap aji pou ou. Sèlman rete trankil l ap goumen pou ou, tankou l di nan pawòl li. Se konsèy sa a mwen te pote pou ou. Mwen espere ke ou obsève l epi ou tande l, fè yon lòt moun tande l. Epi konsa, w ap ede nou grandi avèk fanmi an. Nou ap avanse avèk fanmi an ke nou vle konstwi an. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Plan ènmi an fè pou ou a, Letènèl konnen l.